E kisa, ki jan de travay ke ou fè avè l li menm? Bon, sèkèy sa a se yon dyab ki ladan l, ki rele koko sakrèk. Èske la nou travay. Èske nou ka wè dyab la jene oubyen? Wi, nou ka montre w li, ou ka wè li. Hello guys, e jan nou konnen l deja, nou sou Erol Micro Show. E bon, jan ke mwen m toujou di nou lan, avanti sa ke li menm l ap kontinye. E mwen p ap kanpe, m ap toujou kontinye mache vizite tout ougan ki gen nan Sendomeng pou yo kapab eksplike m fòs yo e pou yo ka di m sa yo ka fè. Malgre nou di se piblisite k ap fèt, mwen menm mwen pa konsidere l kòm yon piblisite paske afè ougan se kilti nou l ye. M ap toujou kontinye chache konnen pou m ka konnen fòs nèg yo, ki jan de travay ke yo ka fè. Jodi a la nou vin vizite mesye sa, bon, nou pa konnen se li menm ki pral prezante l, non pa w se kòman gran frè? Non pa m se Samy, Ougan Samy. Samy, e ki jan de travay ou fè isi an menm? Bon, travay nou fè bò isi a, mwen travay pou yon kliyan lòt bò. Kounye a la, pou m fè travay la direksyon pou li. Kounye a la, jodi a la, m pral voye travay la a dirèk ba li, jodi a la. Ok, non, sa w ap pale m de travay ou fè jodi an, men ki jan de travay ou fè isi a jeneralman? Nou fè de jan de travay. Nou travay pou moun ki lòt bò, ki pèdi travay yo. Nou pèdi pou moun ki byen fè travay a dirèk, gwo otorite ki travay isit chak ane yo vin ba yon bèf nan lakou a. Nou travay pou pe lotèl ki filman, ki voye fè travay nan lakou sa isit. Ok, sa vle di, ou vle di m ou travay pou gwo otorite ke ou pa ka site non otorite sa yo? Non, m pa ka site non otorite sa yo. E, ban m di w non, èske ou pa gen lòt enstalasyon, tankou lè ou ta kapab montre nou, oubyen se sèl nan chanm sa ou travay? Non, m gen lòt enstalasyon m ka montre nou, poukèt m gen yon chanm la, e lè timoun nan malad, kote vini pou voye badjikan benyen la. Ben ok, nou pral wè ansanm paske jodi a nou vin isi a e pou nou vizite w. Ok, e sèkèy sa li menm ki fonksyon l nan maji a, paske ou sot di m sèkèy anndan li gen yon dyab 3 tèt ki rele koko 100 krèk. Sa m gen yon, sa sèkèy sa se la m gen yon koulèv 3 tèt la. Ou konprann, nou gen yon chanm la e la nou fè tout travay nou, timoun ki malad, yo benyen yo la. Enben e koulèv sa li menm kòman l rele? Sa yon koulèv 3 tèt li ye. Wi kòman l rele paske sa anndan w te ba l yon non. Sa rele bosou. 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 Ok. E enstalasyon sa li menm ou gen la? A e kote nou travay. A e la m travay. Wi, ou ki jan de travay ou fè la? Sa m fè tout ti jan de travay la. A e pou moun ki lòt bò, ki bezwen vin travay. E pe lotèl ki bezwen, ki pèdi travay yo, nou travay pou yo a distans. Gwo zotobre ki bezwen travay, nou travay la pou yo. Chak ane yo vin peye nan lakou a, yo ba yon bèf nan lakou a. Ah, enben, ok, pa gen pwoblèm. E ki jan de travay ou fè nan chanm sa li menm e kisa l reprezante? La se la nou resevwa moun pou chapit m fè isi a la. Sa k chapit la? Pou m fè leson pou yo. Wadèvè moun, wadèvè moun nan. Ah, la nou resevwa yo. Sa vle di la ou fè leson la? Wi. E ban m wè, e ban m sèkèy la tou, paske se pa menm sèkèy anndan. Donk, m pa konnen si yo gen menm fonksyon oubyen si toutfwa sèkèy sa li menm li ta gen fonksyon pa l. Non, la se yon koulèv 3 tèt ki la. Yon koulèv 3 tèt? Wi. Men sa anndan, e prèske menm bagay la, ou te di m se yon koulèv 3 tèt. Non, sa yon koulèv 3 tèt, sa rele koko 100 krèk. Koko 100 krèk. Ahan, enben, ok. Men ki fonksyon dyab sa li menm? Èske li gen menm fonksyon a sa anndan? Non, sa e travay nou fè la. Lè nou bezwen al anndan nan chanm sakrifis la, nou fè travay sa. Ou te di, m p ap ka wè dyab anndan, men m p ap ka wè dyab sa tout nan sèkèy la? Non, m p ap ka wè l. M p ap ka wè l. L ap fè defo. Ah, enben, ok, pa gen pwoblèm. Kòman dyab la rele? Koko sakrèk. Enben, ki fonksyon dyab sa li menm? Dyab sa, e la nou fè sakrifis, nou fè tout travay pou moun lòt bò, moun ki voye fè travay a direksyon, pou nou voye ba yo. E lè w pale de travay a direksyon, sa vle di si moun nan lòt bò li pa ka vini, epi tou li gen yon bagay li bezwen fè, oubyen li bezwen vann yon moun, oubyen li bezwen fè yon sakrifis lajan pou lajan, èske sa menm l ap posib san ke moun nan pa la? Wi, li pa bezwen la poukèt li ka fè l. Pouki la, se yon travay m fè la pou yon kliyan, m pral voye l ba li la, jodi a la. Ki jan de travay ou fè pou kliyan sa, ke w di w pral voye a? Se yon moun ki te pran, li te pèdi yon bagay. Kounye a la, l voye pou travay la fèt nan lakou a la. Kounye a, e lajan sa m pral voye ba l la jodi a la. Ah, enben, kote, bon, èske nou ka wè, paske la m wè malèt la la, èske se ladan l lajan ye oubyen? Wi, nou ka montre w li, ou ka wè li. Ok, nou ka manyen lajan sa a san pwoblèm wi? Nou ka manyen l san pwoblèm. Ok, ou di nou e lajan sa a se yon lajan ke ou pral voye lòt bò. Se sa? Wi. Ou pral voye l lòt bò. Ok. Voye l lòt bò a nan ki fason? Èske se pa ekspedisyon oubyen se moun nan menm k ap vin pran lajan l? E ki fason l ye menm? Se yon lajan nou pral voye pa ekspedisyon. Li p ap ka vin pran l. Se pa ekspedisyon nou pral voye l ba li jodi a la. Lè nou voye lajan sa yo ale lòt bò konsa pa ekspedisyon, èske moun nan toujou konfime nou ke li resevwa lajan an, men èske apre yon tan moun sa pa di lajan sa a disparèt oubyen yo pa wè lajan an? Paske mwen menm, sa k fè mwen m pa ka konfime sa m di w la, se paske ou konnen m fèk ap fè entèvyou ak ougan. Donk m pa konnen lè m gon 1 an, 2 zan nan entèvyou, kounye a lajan nou voye yo m ap ka kominike a moun yo pou m konnen èske lajan yo toujou la. Ok, paske lajan sa yo toujou di apre yon tan lajan disparèt. Èske se pa ka pa w la, èske sa pa konn rive w? Non, sa a poko rive. Se nan entèvyou sa, premye entèvyou m ap fè, bagay sa yo, e ke m apèn sou rit la la. Men travay pa nou, nou poko jwenn bagay sa ladan l. Ok, men sa se premye lajan ou pral voye lòt bò oubyen w abitye voye lajan lòt bò deja? Mwen konn voye deja. Sa pral fè 2 kòb m voye ale la. E si tout fwa yon moun bezwen touye yon moun, èske isi a la li ka touye l oubyen èske djab ou a ka touye moun? M pa konn si w sèvi ak djab achte oubyen djab ginen. Bon, m travay avèk ginen, m travay avèk djab achte. Pou ki rezon m wè ginen an pa ka travay byen, m al achte djab mwen, m travay. Paske depi w bezwen la, tout sa w bezwen la isit w ap jwenn li. Gason ale, n ap rale l vini. Fanm nan ale, n ap rale l vini. Èske djab ginen an touye moun? Bon, li pa touye moun, men l mache twò dousman, mwen m al achte djab mwen, m travay. Ok, non men kesyon m poze w la li bwose, m mande w èske si yon moun bezwen touye yon moun èske w ap ka touye l isi a? Wi, w ap ka touye l wi, isit la. Sa e chanm sakrifis la. Ou menm k ap touye moun nan oubyen paske. Djab la. Ah, djab la. Djab la. Ah, ok, nou konprann. Ebyen, bon, e ki dènye mo ou ta kapab kite pou moun ki pral gade videyo sa a alò? Bon, nan houngan m gen 15 ane depi m ap travay nan afè houngan. Men se pa konsa m rete bay. Konprann? Se reklame yo te reklame m pou m fè l. Wi, yo reklame w, men w di w gen djab achte, w achte djab ou. Wi, m al achte l pou m met avè l poutèt ke fò m achte djab pou m met avè ginen an. Konprann? Gen travay w ap fè, fòk w achte djab pou w met avè l. Sa m di w la, a e sa k rele w djab sakrifis la, a rele w kòkò san krèk. Bon, malgre videyo sa pral sou rezo a, èske w konnen tou gen anpil ti ougan deyò a k ap mache manje lajan moun, sa vin koz moun yo pa kwè nan bon moun ki ka travay la. Èske ou menm ou ka travay, travay ou a gen garanti, kòm m p ap gen posiblite pou m pale ak moun sa ki pral resevwa lajan pou m konnen, men èske ou menm travay ou a gen garanti ladan, èske se apre prèv moun yo ap peye? Bon, apre prèv y ap peye, yo ka voye lajan materyo sèlman, epi apre prèv y ap peye. M garanti yo sa. Ou garanti yo sa? Wi. Y ap voye 357 dola. Ay pou materyo. Men apre prèv y ap peye. Ah bon, ok. Tout travay nèt ou pral fè pou 357 dola pou l demare? Wi. Ebyen bon, si moun nan isit Sendomeng oubyen l Ayiti? Non, se menm pri a l ye. Se konsa l ye. Paske lè w ap kontwole, w ap kontwole 17 057 pèso. Se pou 357 dola li ye. Ok, pa gen pwoblèm. E anvan tou nou pral fini entèvyou sa, ki dènye mo w, yon lòt fwa ankò? Yon lòt fwa ankò, tout moun k ap gade, pou ke se konsa m travay, epi ke nan fason lè yon wè sa, tout zotobre sa yo, chak ane yo vin peye nan lakou a, chak ane yo ba yon bèf. Gwo zotobre. Enben ok, m panse apre sa m pral pran nimewo pou m ka mete anba pou moun ki enterese. E donk se te yon plezi, mèsi paske ou te kite nou antre la. Ok zanmi pa m. Anpil respè. Ok zanmi pa m.